Quel est le président actuel du pays voisin? Du pays voisin, sa vle di République dominicaine. Yes. Talè, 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 talè. 2, 3, Talè, talè, talè. 4, Li nan tèt mwen, wi. 5, ale, ale. Oh, m pa dakò. Tan ekoule. Abinader, Abinader. M pa tande, m pa tande. Abinader. Abinader. Non konplè, non konplè. Abinader. E lè fi tou, li pa di Abinader. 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 Wi. Abinader. Non prezidan Sendomeng lan, kòman l rele? Non konplè a. M ka bay Abinader la tou, se non. E pa Abinader. Abinader. Abinader, je di. M pa manman l. M pa manman l. Oh, e pa Abinader, e pa Abinader. M pa manman l. Ok, mèt ale. Ok. Tap, tap, tap. M 3. Ok. Si m reponn yon kesyon la, m 5. Comment s'appelle, ok, question, question kontinye. Comment s'appelle une personne qui regarde la télé? Téléspectatrice. Oh! Téléspectateur. Oh! Téléspectateur. Wi, Ok, ann ale, suivant. Ou pa jwenn li, non? Ann ale, ann ale, ann ale. Wi, téléspectateur. M di sa, wi. Non, m jwenn li, m pa jwenn ta. Téléspectateur. Kòman w di? Téléspectateur. Téléspectateur. Kòman w di? Kòman w di? Téléspectateur. Non, m ap pale avèk Bishnaïda. Téléspectateur. Téléspectateur. Ok. Comment s'appelle une personne qui écoute la radio? Qui écoute la radio? Auditeur. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Mwen sèlman m ap reponn li, wi. Comment s'appelle une personne qui utilise l'Internet? L'internet? Follower? Ok. Tan ekoule. Suivant. Comment s'appelle une personne qui utilise l'Internet? Internet. 1, 2, 3, 4, 5. Le temps écoulé. 3. Ok, la même question. La même question? Uh-huh. Qui... Comment s'appelle une personne qui utilise l'Internet? L'internet. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, ok, m konnen li, ou mèt kontinye kesyon an. Ou mèt kontinye. Ah, men ou mèt di l, wi. Internet. Wi, bravo. Men sa di w gen pou sa. Donk, m konnen. Quels sont les trois pouvoirs de l'État? Les trois pouvoirs de l'État? Wi. Ah wi, pouvwa Ariel. 1, 2. Pwoteje peyi a, peyizan. Les trois pouvoirs de l'État. Trois pouvoirs? Président. Sénat. Pouvoir. Ann ale. Suivant. Kesyon ap kontinye. La sécurité. La sécurité. 1. Service. 2. La sécurité, 3, le service. 4, 5. Ann ale. Quel acteur du film I Love You, I Love You Anne a été élu sénateur de la République? Repran kesyon pou mwen ankò, silvouplè. Quel acteur du film I Love You Anne a été élu sénateur de la République? M gade sa deja, wi, film sa. M konn wè mesye sa. Wi, wi, wi. Ki aktè ki te eli kòm senatè Louis Latortue. de la République ki te jwe nan film I Love You Anne nan? Louis Latortue. Ok, kesyon ap... Ann ale, swivan, swivan. Ou pa reponn non? Swivan. La même question? Wi. Quel âge? André Michel? Ann ale, suivan, suivan. André Michel, yon aktè li ye? Bravo. Don Kato te kisa? Wi. Senatè? Wi. Wi. Don Kato te senatè? Bravo, bravo. Kat kesyon, kat kesyon. Kat, kat. Don Kato, nou tou le twa e kat, kat. Non. Ok. Ok, n ap kontinye. Kat. Nou tou le twa kat. Wi, kat, kat. Quel acteur du film I Love You Anne a été élu maire de la commune de Tabarre? Mesye Taba, I love you Anne. Ok. Konsèy la. Tan ekoule. M pa gade fim ayisyen. La menm kesyon. M pa gade fim ayisyen. Suivant. La menm kesyon. Quel acteur du film I Love You Anne a été élu maire de la commune de Tabarre? M sonje figi a, m pa sonje non an. Wi, mwen tou, wi, m sonje figi a. M sonje figi a, m pa sonje non an. Mwen, m pa gade fim ayisyen. Poutan, non, non, sa m di a. Talè, Quel acteur? Talè, reprann, reprann. I love you, Anne. Non. Non, non aktè a. Kite. Reprann kesyon an. M pa oblije reponn paske nou pa t reponn. An franse. Non, nou Ok, quel acteur du film I Love You Anne a été élu maire de la commune de Tabarre? Tabarre. Ok, n ap kontinye. Comment s'appelle le petit de la poule? Le petit. Comment s'appelle le petit de la poule? Ah, fasil. Fasil. Poulèt. Pouse, pouse, ale, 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 pouse, poulèt. Pouse, pouse. Ok. Oui. Ok, question suivante. Comment s'appelle le petit d'un chien? De chien, chiot. Ah. Ok. Kesyon yo ap kontinye. Comment s'appelle la femelle du bœuf? Bœuf. Brebis. Non, vache, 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 non, vache, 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 vache. Non, m pa vle di, m di vache, m di vache. Ou pèdi, ou pèdi, e pa vre, m di vache. Ou pèdi. Non, m di vache. Non, m di vache. Mwen menm ki di poulèt la. Epi pou si an bon. Non, nou 4, 4, mwen m 5. La Reine 5. Ou pèdi, ou ba yon fos repons an premye. N ap kontinye. Ok. Comment s'appelle, bon, voilà, c'est la toute dernière question. Comment s'appelle le petit du chat? Eh? Chaton. Bravo. Poze kesyon.